Men pi gwo rezon ki koz fanatik Blondedy Ferdinand yo kanpe videyo Florence lan, se paske Florence te koz show Blondedy Ferdinand ki te sipoze achte pou moun achte l pou yo gade l la, te gratis nan lari a. Se sa k fè Joama di l ap tann videyo Florence lan pou l lage l gratis ti cheri, e yo pa pè sa y ap fè a, yo pa pè pou y al nan prizon. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Doudoune Black Haitian, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan videyo sa. Avan menm mwen antre nan videyo a, se toujou yon plezi pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl sa pandan semèn nan. E ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè l, kisa w ap tann? Peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon pou chak lè m lage videyo konsa pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Ban m kite w avèk intro m nan avan ke m antre nan manman videyo a, rete branche. Joama di konsa, sa nou ko wè, nou bliye lè Kidy te nan Flo Madivin avèk nou, gwo siwo vòlè se fè nou peye pou l ba nou cho grimèl la gratis. Cho sa k ap pale a se cho Blondedy Ferdinand reyalite cho li te fè pou l pale li menm Florence lòt lòt, epi cho sa vin kanpe nou wè cho sa nou pa ka jwenn li, epi cho sa te sou platfòm ke moun te pran ni sou gratis, yo te simaye li fè dam nan pa t fè kòb li te depanse pou l te fè cho a. Ebyen sa w fè la se li wè se sa moun yo di e se sa ki repete ki koz Florence bloke pou yon blokis ki pa ka debloke nan moman avèk videyo l la kounye a la. Gen yon Flo Nation ki di kounye a pou mizè Flo pase pou videyo sa, pou nou t ap asepte nou Joama KK pran videyo a pou l gaspiye li mezanmi. Si nou se Flo Nation vre, pran sesi se lòt bò. Pran pasyans, y ap travay copyright lan. So, se pa yon copyright li ye ki konsa konsa, ok? Se kan Blondedy Ferdinand ki sonje ke cho Blondedy Ferdinand kote Florence te parèt figi l la, m pa konnen ki sa li te al di, ki plent li te pote, ki fè cho a pa t ka jwe. Si nou gougou, y ap di nou cho sa a, Florence L. Loche dadadada ki te jwe avèk Blondedy Ferdinand, cho sa a pa ka jwe. Mwen pa konnen èske li te pote yon plent pou cho a, paske li vin pa zanmi a Blondedy Ferdinand, cho a pa ka woule, e ankò yo te fè konplo, yo te pran cho sa a, yo te itilize li, yo te ap simaye l tout kote. On cho ki te sipoze tout tan w pa achte l, ou p ap ka gade l, mwen menm m te wè cho sa a le monde entier, tout kote. Enben se revanj sa a k ap tire la. Joama di konsa sa w fè se li w wè. La a, Joama di konsa, depi li lage, Joama ap woule, Joama pa yon American born, sa vle di, li pa yon moun ki fèt nan Ameriken an la. Li pa yon moun ki fèt USA, se sa mo sa vle di. Men Joama konnen byen ki jan pou li retire copyright sou tout ti bout mizik, malerezman foulay yo. Pa okipe nou pèp, nou pèp la. Kekey k ap fèt ak Joama gwo bòbòt ki te chita sou ban lekòl, ti sa pa chay pou nou jere. Joama ki se gwoup Blondedy Ferdinand, mwen kwè, ki ap travay pou Blondedy Ferdinand, ki p ap kite moun manipile Blondedy Ferdinand, se gwoup sa ki rele Joama. E Joama revòlte ke Flo Nation yo. Paske m manke konprann. Lè videyo Blondedy Ferdinand t ap lage la avan yè la fèk parèt, ou gentan panse ou se mèt. M pa t tande anyen nan sa. Mwen potko tande anyen nan sa kòmsi y ap kanpe videyo a, y pral bay copyright, paske li pale, li sesi, li sela. Pa t gen moun ki te kanpe. Genlè Flo Nation yo pa t konn anyen. Flo Nation yo genlè pa t ko sou men yo. Bon, Joama li menm ki kanpe di e ki konn sa y ap fè m tande, yo kanpe Florence nan moman la pou videyo Florence nan pa woule. E m kwè bagay Florence nan ka pran tan avan li resi al siyen bagay, dadadada, pou moun pa pran bagay li an copyright, dadadada. Li gen yon bann tan pou l al fè sa. But m pa kwè videyo ap lage semèn nan oubyen lòt semèn, poko konnen. But je m la, m ap swiv pou m wè paske Joama, ki se gwoup Blondedy Ferdinand chwazi kanpe videyo Florence pral lage a. E Joama tèlman smart! Kote ke Florence ap pale de Blondedy, Walmart, Walmart, Walmart. Bon, m tande gon paj ki pral kreye la, k ap rele kòman? M kwè se Walmart Naders. Se yon bagay konsa yo pral rele paj sa. Yo di pou ki rezon. Pou ki rezon yo pral rele paj la konsa? Se paske yo vle lè videyo Florence la ta resi lage an, pou l pa genyen valè. Wè kijan lè moun nan ekip, ekip a goch, ekip a dwat, y ap bat pou yo kraze w la. Gen, Joama di ankò, nou te mèt mete lesyèl siveye Joama ap bay pèp la plezi sa gratis ti cheri. Vle pa vle, l ap woule gratis nan studio kay Joama. Sa vle di Florence mele nan moman an la. Paske pou moun, pou milyon moun, m kwè, ki ak Joama sa, mwen m pa konn kot moun sa yo soti. Pou moun mwen konnen ki avèk li, so mwen pa konn sa moun yo ap fè, mwen pa konn sa yo pap fè paske Joama di konsa li menm, li pa pè pou l ale fèmen nan prizon pou sa sèlman. Hey! Bon, kot bagay sa ap rive e kote l pwale? Blondedy vous Florence. Ki fen? Èske l ap gen yon fen? Florence pa ka lage videyo akoz yo ba l presyon. Ok? So, Joama redi ankò, kounye a la, krakèz yo panse nou ta pral ba yo views. Anmwey! Ebyen se Blondedy nou ye. Se Blondedy yo rele. Anmwey mesye dam, Tati pral fè yon gwoup ki rele Walmart Naders. Kiyès ki vle ladann? Depi w vle ladann, mete yon ti dwèt anlè, epi ban m yon share, yon love, epi mete non w pou w ka enskri. Joama pale paske gen yon lòt gwoup yo sanble pral fè. Jan m sot di, oparavan, yo gen yon lòt gwoup yo sanble pral fè. Yo vle rele l Walmart sesi, e yo fè tout moun mete yon foto Blondedy bò kote yon foto Walmart, pou kòmsi pou fè videyo Florence lan parèt raz, si se konsa yo konnen li pral lage l. Kòm yo gen de enfòmasyon k ap pase, petèt yo menm yo ka pi byen konnen ki rapò videyo an. Yo gen de enfòmasyon nan men yo, yo ka pi byen konnen ki rapò. Epi ban m di yon lòt koze ankò. Florence nan antouraj li, Blondedy nan antouraj li. Guess what happened? Antouraj Florence lan ap pot bay pa Blondedy a. Mwen sispèk sa. E antouraj Blondedy ap pote bay pa Florence lan. Pa anba, pa anba. Gen yon moun ki di konsa, mezanmi Flo Nation yo, nou dezole wi, videyo a pap kapab sòti aswè a twòp bòykotaj, epi Flo ap travay videyo a pou yo pa ka kopye l, copyright YouTube, dezole Flo Nation yo, lèzòm mechan. Lèzòm mechan nan de bò kote, nan de bò kote medam sa yo. Paske si Blondedy fè sa, sa kanpe l, si Blondedy tounen nan sa, sa kanpe l, se yon bagay ki pap janm fini, se yon bagay k ap toujou la, k ap toujou kontinye, ki pap janm gen fen ladan l. Moun ki arive di fanatik Blonde yo plis ap tann videyo a lan ke fan Florence yo. Se sa l t ap di. Fanatik Blondedy yo ap tann videyo Florence lan plis ke fanatik Florence yo. So, yeah, fanatik Blondedy yo ap tann videyo an pou yo ka fè sa y ap fè a avèk li. Paske yo chwazi ripòte videyo Florence lan. So, Florence menm ki yon ti jan pè nan moman an la, poutèt kisa e poutèt bif. So, gen yon moun ankò ki di yèswa Flo, fanatik Flo ap tann li nan VH1, li pa la. Starlou Lourange, li pa la. Aswè a y ap tann videyo li pa lage l. Atis nan Etchema la ki plis bay poto, se Florence. Florence, l ap fè yon bagay, gen moun ki twò egare. Ou konn sa k fè sa? Si w ap fè yon bagay, ou konnen w nan gwoup, ou gen ènmi, ou gen agoch, ou gen adwat. W ap lage videyo a 8 è tapan, ou mete 8 è tapan an vre. 8 è tapan an vre, ou mete l. Epi moun yo menm depi a kilè y ap tann ou? Moun gen moun, bon mwen pa gen de bagay drama lage, drama ap tann Florence depi nan bò zòn 7 è konbyen, 6 è konbyen, yo kòmanse ap lage yo di videyo sa pap mache, videyo sa pap woule. Epi gen youn nan moun Blondedy Ferdinand yo ankò ki mande, n ap mande tout moun k ap sipòte Blonde yo pou nou pran yon foto Walmart, kole l ak foto Blonde. Epi, mete l sou pwofil nou kounye a pou nou ka fè videyo ti mamoun nan parèt raz. An avan. An avan sòlda yo, nou pwale lite. Mezanmi, tout fanatik Blondedy Ferdinand yo kanpe an kwa, ke yo pa deside pou Florence lage videyo sa. E w wè yo fè l, sa k pi mal la w wè yo fè l. Sa vle di Florence ap fè bagay yo kwochi. Si bagay ou a te dwat, sa e ti presyon. Depi afè m te gentan dwat, m te gentan ranje l, m te gentan konn sa k te ka bagay, mwen mete tout afè m nòmal, videyo a te sipoze lage yè. Se sa k fè gen moun k ap pran dam nan pou manti. Videyo sa te sipoze lage depi yè. Mezanmi, Florence ap fè yon bagay, li pa mete privacy ladan l tou. Paske si bagay la se pa m, mwen depanse kòb pa m pou m fè l, pou moun kanpe m. Pou moun kanpe m pou m lage l bay fanatik mwen yo, oh, travay an ven, poukisa la? Travay an ven. Tout se travay an ven. Tout se travay an ven. Kounye a nan kan ou nan zen an, kan sa di w li kanpe w, e l kanpe w nan figi tout moun, tout moun, sa se yon wonte. Tout moun wè sa. Tout moun wè kan an kanpe w. Mesye podyab, sa byen fè m mal pou ti mamoun. Se la m ap mete fen avè videyo a, bye.